la Republik Dominikèn vreman fache pa rapor a sakap fèt nan peyi d'Haïti, spesyalman bokote minis a fè etranjèr la Dominik Dupuy. Yo ekri Nasyons Uni, yo ekri OEA, e yo adrese yo ofisyelman ansem avèk otorite nan peyi d'Haïti. E pa bliye men chèr kompatriyot, ma di kap vini la, Konsey Sekurite Nasyons Uniyan, genyen pou l reyini, e syouman nan reyinyon sa kap gen pou fèt la, Minisa fè etreje Haiti ak Republik Dominikèn y ap gen pou patisipe. Donk la, ret branche paske debap ral choufè. Men, chè ou kompatriyot, nanot sa ou mette deyo ki sa ou di, ebyen, Republik Dominikèn, kenbe pozisyonl devan kominote internasyonal la sou relasyonl ak Haiti nan kesyon imigrasyon. Yo pap chanje yo men. Klen. Dosye imigrasyon iregilyen sa, se yon presyon ekonomik ensi potab sou servis piblik yo, tankou l'ekol, l'opital ki te suppose gratis ti chiri. Fè nou d'akon, paske lè ou gè yè plis pase 200.000 Haitien ka travesse al pran souen an Republik Dominikèn, mè chèr compatriot, l'ikoute. Jounè jò di ya, nan l'ekol an Republik Dominikèn, poussantaj Haitien yo pa suspan augmante. a koz de esekurite ka pravaje peyi da iti. Dok, lek ou vin kite la ka yo ale yon lot kote, servis sante ya, vin piche, e non selman sa tou, kesyon le kol, pa bliye nan butje yo te fikse yon kantite la ajan ki prale nan minister si la, le vin ge plus moun, ebe sa mande pou ke ou fè yon ajusteman pou vini ansama vek plis kop toujou. E non selman sa tou, le empil haisyen ki te peyi da Haiti nan le an Republik Dominikèn, ki sa ki pral pase, sa vin fè kai, vin monte tou. Bien ke, kantite l ajan yon Dominikèn ap peyi kouran an Republik Dominikèn, se pa menm priya yon haisyen peyi l. Kantite l ajan yon haisyen ap peyi kou, Kay an republik dominiken, ok? Se pa kantite la jan sa, dominiken yon peye l. Nou kon sa tre tre bien. Men sa pa empèche, le nou debake lout bo a, jan but jè yo a te fikse ya, li vin pa ka arete kon sa, a koz vin ge plus, deman vin ge plus moun ki bezon e servis, men chèr kompatriyot, nou dako. Kèsyon deportasyon, Sou ilegal, nou d'akon. E se sa mwen rete kwe, Dominique Dubuis denonse tou. La bago, pa, pa ge kesyon, m, ou se la mot, ou se la val, la sou te mate, li ou te di, sou te dat. Me sak ge pou fèt la, li fèt nan normal. Se sa haisyen supose kompran. E pi koun ya la, me chèr kompatriot, pou nou avanse nan not la, Ministère Relasyon Ekstérien e formè, avan akizasyon rasis d'Etat Dominikè, ansem de plènt yo depose konti yo, yo te alerte kominote eternasyonal la, sou kantite haisyen kap debake la kay yo, e yo te menman de senatè yo tou pou fèl. Institusyon an detayè, genyon nan diplomatik yo depose nan kod diplomatik la ki akredite nan peyi ya, dokiman sa intitile, Pozisyon Dominiken sou aspe esensyel relasyon la ak Haiti sanbliye kesyon imigrasyon an me chen kompatriot. Pou nou avanse, yote vo etek sa nan misyon diplomatik Dominiken na, pour communiquer ensemble avec le gouvernement, et non seulement ça tout, avec organismes international Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, Dominique a expliqué, l'ambassadeur République Dominicaine, qui a Haïti, qui te fait ça avant, et qui a fait qu'on n'a pas un État politique pour discriminer, pour mouvement xénophobie Epi maltrete moun ki gen nasyonalite, nasyonal. Dok, se vre, yo denonse, yo di yo pa nan jan de aksyon sa yo, men men chèr kompatriot, divers vide yo ki rive jwen nou, nou wè kalite zak malonet yo ap fè sou a isyen yo. E men spere ke nan reynyon sa ki gen pou fèt la, gon seri de vide yo, Minis afe etranjer la, li genyel nan men. Paske le wap rive sou fontye a neve du swa, wap lage jen fomak jen gason, wap lage ti moun ki separe ansama vek maman yo. Ki separe ansama vek papa yo. Yon fom anset ki gen let nan tete te le bil kite ti moun nan lakay ou divize lansama vel. Ti moun nan rete pou vo el vin pa borisit. Sa yo, se violasyon do a moun yo e. Sa ke nou te siyan li pa respekte, yo pa dzoupi go depote. Paske nou konsyen, majorite haisyen ki an Republik Dominikèn yo ilegal. E nan kesyon bay viza, fraze sèr bien eme, se depi nan septembe, anè ki sot pase ya la, yo te kampe, la Republik Dominikèn te kampe sou kesyon sa. Okè? Okay? Donk, yo anou ilegal, sa se youn, e dezyaman yo ap kouri deyon, yo ap fizyon, map gade imigrasyon kalpren, on jen nga son lakay li. Gon lot vwazin ay kap filme, batay, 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 bata diralè zam li, blou li fizyon. Wap gade divès, ajon imigrasyon, kap vyole yon jen nga son aisyen. Yo ap fureba gaya nan bouchli, yo ap fureba yon deyon. Wala Ma fè mal fwè se sè. E lè wap gade koman moun ap kouche nan jade. Koprenn byen, wè. Moun yop travay nan jade, se pa vor lè yop volen. Se travay, yop travay. E pi, yop file dey yo. Yop tire. Boum bal la pe pa isyen, yop tire sou yo. Gen yonk blese, gen yonk mouri an baraje ya. Lè wap gade jode vide yo sa yo, sa yo pa kapafo mal. Sa yo pa gen... ensemble avec question immigration irrégulier ça c'est violation de droit moun yo pas dou pas déporter déporter tout ça qui est illégal là caillou nous conscient que pile haïtien qui passait rentrer en république dominicaine illégal et dans trafic ça haïtien là-dedans en même temps gagne dominicain là-dedans tout y a exécuté haïtien yo Kam si live, jansan mi a eksplike la la, sen vil. Dok, sa yo freze se, se bien eme. Yo moun ki se minis a fe etranje nan yo peyi, pa karete brakwaze la bgade. A mwiske l tange entere nan lot peyi ya, li remen lot nasyon wap, pi plis ke moun la ka eli ka peye la, nou kles ou sa. Medan mat mwasele se mesye, ministe a deklare, fas ak sityasyon sa, Republik Dominikèn ap kontsignye fè kompromi padan la bay priorite ak proteksyon do amoun o nivou nasyonal e internasyonal. Biè ke nou kontse manti. Paske le wap gade yon blak ki genye paspon Dominikèn. Aisyen ki naturalize Dominikèn pep Aisyen. Yo depote loui. Oh oh. <laughs> yo depote li gen paspo Dominika yon ame, yo depote lwi. Genè moun yo kontre, yo arete yo, denye man gonde respektè, yo te fè ansama vek, yon o grade nan lame Ameriken, li tal juje ansama kyo. Pou ki sa ou chwazi maltrete fè frekansit ya pasko ou el blak, ou kont sa isyen liye pwenboul. Se sa wè. Oui. Danyenman gwen ayisyen ki gen nasyonalite kanadyen freze sebyen embe ki an republik dominiken. Li gen divers ebyen eh mi l fe gwo investisman nan kesyon imobilye an republik dominiken. Me sa pa empèche yo maltrete li. Sa pa empèche yo rabe se li a koz kou le pol. <laughs> ok ? yo fin pran li, se le ke la pran le piyes montre ke le se kanadie, men paspo et setera, le sa ou pran lman de ekskuz. La ou antre nan kesyon rasis, sa pa ge raponsan avek kesyon deportasyon moun ki pa legal. Ha, la si gen plet, Dominique Dupuis, jiska prezon biye fe travay li. E pou nou avanse, medan matmoazelze mesye, Gouvenman Haitien ansem avèk kominote internasyonal la, toujou selon sa ki ekri nan not la mapal ansem avò, konè trè bie travay la Republik Dominikèn fè pou Haiti trouve normalitel, pardon. E la migran yo vin augmante, sa vin deranje ekonomi lot peyi ya. Men jiska prezan nou poko resevo akèn siy eterey, Dans tous des secteurs, pour défendre la République dominicaine, okay? pour efforcer la fait pour un meilleur gouvernement migratoire, pendant que vous connaissez, vous-même, yo, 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 yo garantissez la yo question stabilité de la paix, vous-même. La question de la stabilité, vous géré vous c'est le long budget qui vient voter, et puis quantité debake, yo. Donc, yo kapab, de monde qui vient de débarquer, qui vient déranger. Il vient déranger l'économie de la Donc, ils ont fait tout ça, ils sont capables. Ils ont débarrassé le pays de l'AIC qui est illégal. Ils ont fait comprendre ke que la question droit de ils ont fait gros effort. Et non seulement ça, ils ont bataillé pour avoir un meilleur gouvernement migratoire. Pendant que eux-mêmes, ils ont continué. ap travay pou kapab garanti stabilite la kayou. E pou fini not sa, yo fèk kompran ke, yo pren trè trèz o sèrye, plèt, yo ap depose sou dosye sa. Dominique Dupuis depose plèt plizi akote. La Republik Dominikène di li mèm, li pren trèz o sèrye chak plèt. A pati den not sa, mèdam matmoazèl, zè mèsyè, kompran bie, sa ki eksplike la dan. Eske kon ya la, la Republik Dominikèn kap deporte les haïsye ? Se kèsyon, reynyon sekre ki te fèt, Dominique Dupuis, e responsable kabine premier-ministre, yo mada binade chwazi kandida, Dominique fachè paske yo pa chwazil, epi kounya la, la republik Dominiken di kel frekansite, li chwazi depote le zay. E Mète tèt nou sou zépol nou pou nou kompren. <coughs> A djè la vis. Mète tèt nou sou zépol nou pou nou kompren. Se si Dominique Dupuis, nan pe se yè kompren bagay yo, Si goun reynyon ki fèt frezise. Ok? Reynyon an fèt, yon reynyon se kren, ok, prezident lot peyi an, anseman avèk responsable akay nou. Tagye kesyon, pase mbat la mbakone. Se eksplike, yon ap eksplike ou nan tout dek an. Men ou se granti moun, mette tèt ou souze polou pou komprenne sa kap pase ya. Ese analize pou kapabwe, ki sa tagye nye? 10% verite nan de deklarasyon sa yo. Deklarasyon Dominique fache parce ke la Republik Dominikène, pou mbiye di Louis Abinader se pali li chwazi, la Republik Dominikène fache deporte les Haitien a koz yo temande Dominique jere kesyon kanal la, gouvenman Haitien pou gonjan pou loue kesyon kanal la, et puis Dominique Fache et puis la République Dominicaine dit mes réponses mes mes réponses déportation on nous prend des déclarations ça. Mes chers compatriotes il y a une Dominique là et responsable cabinet premier ministre et puis premier ministre. C'est ta question et Koze kandida ti si kap pale pou proche eleksyon nan peyi da iti. Yo rale Dominique ansama avek Maniga. Yo di yo Chitala epi yo di Abinader nan demoun sa yo chwazi yo moun wap supporte pou prezident pou peyi da iti nan proche eleksyon yo. Epi Abinader chwazi lesmi Maniga. Epi Abinader ki chwazi lesmi Maniga. Epi, Pi rapidman, Dominique fache paske se pali ou chwazi, e bi reynyon fini anke de poason. Koun ya la, mwen panse pou bay repons. Komprenn bien. Pase, nan mouman aksyon sa pase ya, la Republik Dominikane pot ko pren desisyon 10.000 haisyen chak semen nan. Komprenn bien. Mwen pose se ke, medan matkwazel se mensyou, si Dominique fache, lè lè rentre nan peyi d'Haïti, sa lik ta suppose ap mène yon politik migratoa kont le Dominike pou ap di Dominike kit Haïti, a se lik fache. Se lik ap esye bay abinade yon repous. Se pali menm. Non. Mè se pi tok La Republik Dominikèn ki pral depote les Haitien. 10.000. Sa ve di, a koz Dominik te fache abinade di, ou pa suppose fache pil ap depote Haitien? Kaman vreze se? Non, <laughs> la, kade bagay yo biye pou nou kompran? Kade bagay yo biye pou nou kompran? Dok, a koz ke m fache paske ou pa chwazim, epi lot pe yi a di, mte si pose konta epi lap depote a isye. Sa pa fe sens. Koun ya la, an nou gade desyem deklarasyon. Nan desyem deklarasyon an, ou we bagay yo, an ti si jopi klasik. De, on se pousan, verite ou te kapap di, an dal. Nan desyem deklarasyon an se ke, son réunion secrète qui t'a faite entre la République dominicaine et Haïti. Et puis Louis Sabinader m'a demandé pour gérer la question canal-là. Mes chers compatriotes, attendez bien. S'il m'a pour gérer la question canal-là, rappelez-vous, dans septembre année passée, les paysans ont pris une décision pour construire canal. Je m'ai vous quitte ou, ou fâché quitte ou content. Canal SAT, comment c'est fait Les matéliques et présidents. Les campé. Poser tête aux questions. Qui s'acte fait le campé C'est toujours la République dominicaine qui n'est pas d'accord. Les Jovenel Moïse président. Rappelez-vous qui qualité de marche qui était fait? montée des diverses rencontres diplomatiques te faites sous question construction canal canal. La République Dominicaine dit non, Haïti peut pas construire canal. Et à qu'elle kilos, te 11 lui même. Ok? Après tout procès qui te fin fait, noir sur blanc, à l'époque c'était Claude Joseph, qui était ministre Affaires étrangères, frère et bien-aimé, Haïti, te vin pote la viktoa. Ouwi, nou ge doa pou nou konstitui kanal nou. Kanal la pa avanse, la pa avanse, la pa avanse. Ebyen koun ya la, frese sebyen eme, nan kesyon kanal sa, la Republik Dominikène te kembe klo Josef nan dan. E se a koz ansanp de desisyon tapen a yo, Nan epok sa, ki te ale anfa avèr peyi d'Haïti ke enterè la Republik Dominikèn, ki te la koz yo tap gale sanksyonè, met nou y nan menm lis ansam avèk le gang. Rapplode osi sa. Mèsenè pase sou teritwa pan yol, rentre nan peyi d'Haïti ge plizè foto pe païsyen. Rapple ou nou tap gade, kote wè mèsenè yo te tout devan pale an Republik Dominikèn, yo tap fè foto. Yo pase, epi yo rentre nan peyi d'Haïti, ki sa yo vin fè, 7 juye 2021, yo asasine Jovenel Moïse. Mem jou yo te asasine Jovenel Moïse la, travaye nan rivye masak kampe, milite Dominike te envaye, yo raple ou moun ki tap travaye yo yo kouri deye yo. Donc, c'était Jovenel Moïse qui t'a fait résistance, qui t'a montré à Binader il a construit le canal lui-même. Donc, ça t'est capable d'arriver dans l'époque. le canal là fait là. bon il n'a pas gagné colonne vertébrale pour te correspondre ensemble avec la République dominicaine. Et pas oublier mes chers compatriotes, la République dominicaine te finanse kampay Mateli, 1 milyon de dolar, an menm ta tout te finanse kampay. Madame Aniga, Mirlande pou mbyen explike nou, yo te bay 500 mil dolar. Yo finanse kampay, dirijon Haitien yo, alo, kandida ki pral dirije Haiti. Yo finanse yo. Dok si yo finanse kampay, ou gen de desisyon wak apran. Ou wak atake entere la Republik Dominiken. Fer espou. Gongeant pour camper dans les îles. Il y a des travaux pour le faire. Pour faire manger la kay ou li pas bon pour la République dominicaine parce que c'est côté le bral Si il y la kay si il y à planter, les gens qui traversent en République dominicaine, ils travaillent là-dedans. Côté dominicain, Dominique prennent les jeunes gens pour mettre dans le parce que les ne travaillent pas dans le champ Donc, ou même ou supposé toujours être dans niveau esclave, et bien même yo toujours apprendre. osi semp ke sa. E bi ma chèr kompatriot, Jovenel Moïse asasine, yon ane pase, de ane pase, peyizan an plen nan par rapo ave kalite de decepsyon ak emilyasyon yon apren an Republik Dominikèn, yon deside konstuit kanal. Yon di, vle pa vle, travay la te koman se fet, li kampen ap kontinye avansel, nap, nap pesel pou jiska sken tombe nan rivye masak, nap fè sa nouge pou nou fè. Le an te pren desisyon sa, tou plim sou do Dominike Levé. E rapidman, jounaliste ta pral envaye. Ebyen, kesyon konstruksyon kanal sa, ta pral mondyal frezise. E nan epok, la jan ap remase, moun ap debake, yop konstruy kanal. La Republik Dominiken lanse yon premye avetisman. Li e di kampe konstruksyon kanal la. Sin pa kanpe konstruksyon kanal, sa map fèmè fontyen. O-o. Oh, oh. De manyen unilateral vreman, li pran desisyon. Le premiè fontyen ki te fèmè, se sa wana met la pep ayisyen rap li ou. Pase konstruksyon kanal la yo pala de mèm. Pou kantite glok ap rentre sou teritwa ayisyen pou fè manje, kantite n de kontravesse alachte la republik dominiken, nou pap ka alachte lan, kom aske nou gen bagay lakay nou, yo santi yo ap pedi lachan. E rapidman tou, peyizan tou, di pa gen problem nou, nap fe men barye pa nou, pa gen bagay, kap soti sen domen, pase rentre nan peyi da Haiti. Mèdam matmoazèles et mèsyè, te goun reynyon ki tapra l fèt. Reynyon sa, pandan ke l ap fèt an Republik Dominikèn, E fok mwen di ou tege pluzye ki te fèt nan peyi d'Haïti, le ekip SDP tege tan Chita ansama avèk ambasade Dominikè nan peyi d'Haïti, yo garantil ke syo konstruksyon kanal sa, yo ap kampel, yo te di sa. E raple ou, responsab Besap, al epok se te jantel, Ministère environnement ensemble avec ministère l'Agriculture qu'il dit maré complieux, y'ont yo pas jamais débattu dans l'espace là pour porter assistance à à paysans et yo été même déclaré si Haïti te gen a construit canal c'est depuis 1804 y'ont fait. toutes si ces déclarations c'est pour faire la République dominicaine plaisir, pour que yo pas dérangé Abinader parce que c'est la caille qui y ont une série de constructions ils ont pas que perdre. que si on pas contre la République dominicaine, ils prennent position pour Haïti, mesdames, mademoiselles et messieurs. Qui ça qui pral le passé? Et bien depuis c'est intérêt aucun l'autre bois ils se foutent Parce que Abinader, pas se C'est l'absanctionneau, elle contrôle le pays, il pas pas quel soit côté et debake, débarré, la fait mal les dépoto. Donc négios ont obligé à prider, dans le dossier. pandan delegasyon peyi d'Haïti ya, an Republik Dominikè nyo al diskite, rey nyo an fini an kèd poason, responsab Dominikè frape mè sou tab, neve, aïsya nan de riable ou fache koukong, e pi pandan yon lot bo a ou pa païsè, pandan yon nan peyi a pe ou pa komèm travesse la kayo nan, la Republik Dominikè pren desisyon ou fè mè tout fontyè, nan siyèl nan dlo sou late ansama khaïti, Decision, li pren desisyon li, li djors femel, paske ou men mou di wap konstuit kanal. Komprende bien, wè papayisyen? Li di la feme fontsyen ansanm avor, paske pou manje pa soti la kay li, rentre la kay pa po, ou pou manje, a koz ou deside konstuit kanal, pou gen manje la kay ou. Komprende bien, wè papayisyen? Komprende bien, sa map ekspliko la la. Jist paske ou deside fek anan le pil di map feme. Nan yon semen, te gen yon pil pleyen pou kantite si defisik fet. Ekskuse. Pou kantite si marchandise ki gate. E nou tap suiv frase se bieneme. Chak kontene ki tap rentre nan peyi da iti. Ki te po te provizyon pou vinvan. Yon fe plizye jounan oute. Yo tan de fonte si feme, yo pa retoune ansan makyo goun pa kat moun ki gran gou an Republik Dominiken. Yo pa al separe l bayo, se jete yo, jete yo. Men nou sa wot touen, fwam di nou sa. Nou sa wot touen. Tout manje ki tenan, gwo kontenay yo kap debake Haiti, tout provisyon, pil banan, pil povon, et cetera, pil poul, pil zè. Yo pa mache distribye yo, se jete yo jete yo. Nou tap gade gwo kontene bon nan yo ap jete, yo pa al mache separe yo bay Dominike. E sil vou ple frese se, pande yo ap jete yo a, ti sakre sirive nan maket la, nan epok la yo te chewi. <laughs> Ou ka a komprende sa. Te vin rive nou epok, moun kap fe ze nan peyi ya, se gwo manifestasyon te fe, al depoze ke ze sou plas, paske yo pak avan yo. Lo fan pil defisi, men nou men, nan peyi da iti, diaspora, te leve kampe, met ansam, avek peyizan nan departman odes, jiska sken nou mete kanal la nan nivou sa, bieke jiska prezan, kompati gabyon ki poko fini. Mè mè chèr kompatriot, nou pa pren presyon, nou fèl, nou fèl net. Mè, apati de tout sa yo m fin de eksplike ou lala, apre Ariel Henry fin tombe, mè chèr kompatriot, nou pral konè se Ariel Henry ki supliye a binade pou di fè mè fontye ya. A se mè mè mwen mpato pres, gen ti bagay mwen mka manjey. OK Les gens qui ne pa Bato, ils Mais les gens qui sont fondés la majorité qui dans pays d'Haïti, c'est en République Dominicaine, yo Eh bien, immédiatement, ferme les frontières à Gasson, ça pral le fait, les Haïtiens, camper sous construction, parce que moins même qui je même le dit camper construction, je ne pas. et, Dil-dil pa ka fel la freze se, se pa tante le pa tante, no? Li tante non? plizye fwa. Paske rapple ou yo te vwe yon komite sou kanal la pou al fe evalwasyon. Le yo rive, chita ansam avek ekip komite, monte de san, an yon pa fete. Apre sa gon sel ri men kap kouri, yo pral kante konstuksyon kanal la pou kejou, pou yo kapab fe evalwasyon. Gardez si la construction a bien fait. Mais... Eh! <laughs> bagaille comme ça, papa fait, non Tout le monde dit pas que bagaille comme ça. Parce que dans le pays d'Haïti, des pourtants de Poutan, donc, rime et courri, on m'a dit le vérité à 55%. Clair. Gon gaï qui fait, frésisseur. Paysan dans le département non, de la décision dit pas que bagaille comme ça. On fait l'évaluation, on continue continué le travail nous-mêmes. Pas qu'on du tout. On n'a pas avancé. E nek yo te gen plan vreman pou ke yo te kapab kampe konstruksyon kanal la. Le yo wè sa pa manche yo ap gade kome yo kapab retire be sap mette la polis paske yo konen ak la polis nasyonal moun paket bagay yo kapab rive fe. Ay la polis nasyonal te pral foutou gaz sou kanal la ou pa tap ka reziste. Yo tap tire jis pou fe la republik dominiken plezi tout simplement. E le ap fè jan de aksyon sa yo, ou ap pose tètou kèsyon, eske se la Republik Dominikèn ki peye yo? Sak pase, yo mare nan piye tap Dominikèn. Dirijan nou yo, sak ap pase yo lòd la. Ebyen, nou dibe sa pap deplase, peyizan di, pa gen kanpe yo ap rete la, pou yo konstwi kanal paske fòk yo sisman pran imilyasyon. Le yo wè sa pa manche, frèzè sa, bienemè,

L'Etat Haitien ap vini ansem avèk materyèl pou konstruksyon kanal la kapab avansè. Tout moun kontan. L'Etat pren responsabilitel. Se sa tout moun tap mandè. Se tre bie. E bi me chèr kompatriot, mouman fin passe to ajoude le yo te bay la fin boule, yo retounè nan espas la ankon. Le yo retounè, me monsyonè yo pa monsyonè kesyon materyèl la. Se jounalisyon ki pral pose kesyon, se sak fwa woy yoge en sa kont medyan li, oui. Wi. Pase, mbap di tout, men la pli paradzio tradisyonel televizyon freze se, ave yo kesyon kanal la yo te jere, lui. Kler. Ah, ah, pap pap la yo te jere sa. Kase fe yi kouvri sa pou la Republik Dominiken. Yo tap jere sa swa, oui. Wi. E kase, Kè swa koto pase dirijan hisyen yo nan bo bagè problem an sa mak medyan li. Man dem sa ou fe ou bak mwen. Pase kamera sou ou, achiv yo rete. Lese televizyon, nan televizyon walo, mwen nan radyo, ou fin bay deklarasyon wale, pi yo se rebant lan pou ou. Yo kapajan mre ou lal, okel ok, te pale, pi se fini. Me rezo sosyo a papadono, labra le achiv la se pou sol moun ki ge videyo wale. E lek moun nan poste videyo A gen lot ki gen ta down lot li meton kote <laughs> Gen ta foun achiv pou dosye sa kanal Chak videyo ki soti chak, deklaras, chak deklarasyon ki fet pepa isye Li down lot li di meton la Nou etel nou fichel di pose la Nap ton deklarasyon kap vin apre Poun komparel par rapport avek sa ke te fet avan Poun nou we Eske Son bagay se riyan ke wap jiri. Lè ke mesye yo retounen pe pa yise sou kanal la, lè yo fin bay rego djan syo, jounalist pral pose kesyon, media anli. E yo kapabwe, pou kesyon kanal sa, se plus media anli ki te promotel, radio a televizyon an peyi da iti, pat preske kampe nan lin sa. Ok, raple yo. Ebyen mesye yo kompatriot, jounalist pose kesyon, kote materyel yo, nou te bayi, 3 jou pou yo debake sou kanal la, pou vin ede peyizan yo. Woy, neg yo komanse mte, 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 woy, nou te di sa vremen, yo ki problem kawotchou, mwen, depi lesan desi komanse, ou veyon ba makak sou, sou kanal la, ou veyon ba makak fè ou role, fè ou toune kawotchou pou nou metan ba materyel, paske si ou se reprezentan, Otorite ki piro nan l'Etat ou vi nou dim nan 3 jou materyel ap, ap debake, sa ve di tout bagay getan sou kontwal, se mette nan ap mette yo sou lot materyel pou trene yo vini nan departement. Se choufe nan ap cheke pou kon di yo, se la polis, se e bakop, e se kotej nan ap fome, pou nou vini ansem avèk materyel sa yo nan departement pou travay la fè. 3 jou ou bay, nan 3 jou yo ap debake. Ou pa ka vini kounya pou dim yoge problem ka wot chou? Koman fe ou te dim to ajou, epi kounya la ou tou nou vini dim yoge problem ka wot chou? Sa sa vle di. Se nan betis yo ap paso, se tan yo ap fon pedi, chita palan pil, tout bagay fon nou chita pale, fon nou chita, fon nou chita, fon nou chita, epi tan ap pase, epi enmian li menm la multipliye strategi pou bloko nan sa ke yo ap feya. E ki eskap fò pè di tan, se mèm haisyen parè yo, li mèm ki se tchoul, ki se esklav, volontè, ki di, e, eh, en sa pa bon pou mèt mwen, fò m batay pou m blokèl. Se yo nan rezon ki fò wè, nan peyi da iti yo batay pou ke kesyon servis intelijans tan, pou pa jam gen wè. Pour un n'y pas chambre rivée capable de fonctionner sous territoire. Parce que, y'a qu'on est dans le niveau de l'État, c'est coquin, c'est mesdames, c'est agent double que y'a y'a. Y'a pas honnête, peut pas ici, y'a pas des vrais haïtiens, y'a pas des nationalistes et des patriotes. C'est agent double, moun, ça y'a y'a. Parce que, comment on t'a comprendre, ou débat qu'on vient dîmer, dans trois jours, map joué une matérielle, et puis l'autre, on n'a pas même mentionné ça, c'est poser une bonne question. Sou te sensè ou tap vi nou di, pe pa isyen, spesyalman nan departeman nou des, mbrezante ekskuz mwen. Pou ki sa mbrezante ekskuz, mwen te di nan denye deklarasyon mnen, nan, nan tro a jou, ge materyel ka prive. Men malerezman, gouti problem teknik, ge kekna yo ka otu yo pa mwen, dat nou te bayi, pou yo te vini, an malerezman yo pap ka vini. Map kebe nou informe. Mem sa ou pa mensyone, yo vini wap charabia, wap pale lok koze, Ou, papa le cause qui ou pas parler causer matériel qui t'a débarqué c'est non forcer forcer poso question poso question contre matériel contre matériel contre matériel contre matériel c'est les on pral di ou tchou. Sa son pa gen chaos ça sont paroles ou ba moun mais comme étant donné moun dans département nord est gon fassie ou t'ap chérer parce que l'ennemi, ont été camper sous l'autre bois li te dit même il pas ans pour bataille pété entre les haïtiens parce que le connaît nous pas entendre nous pour longtemps Yo kon mentalite nou tre tre bien frezi se. Ok? E ou, ou rappele ou te gen yon jounalist dominiken ki te fe apel ansanm avek barbecue. Fou kar kompren? Se telman nou trete, oui. Se telman nou kreze laka e nou pou les etranger, oui. Se telman nap det su peyi nou pou nal konstu lot kote, oui. Pou jounalist yon lot peyi. Kan pe nan televizyon pou l di, li fe apel ansam avek barbekyou, pou li sot kote le sotise la ajan pou l pe el, la pe el la ajan pou debake nan espas kanal la, pou fizye moun kap fe konstruksyon yo. Telman li fasil pou n manje fre nou, pou n fe on lote ki plezi. Pal avem, komprende biye frezi se. Esko ou e bagay yo? Ebyen malgre tout sa, me chèr kompatriyot, Ansem avèk Djaspora nou te kampe tof Jusk aske glou rentre nan plèn Maribaro E jounen jodi ya ge an pil duri ki tap fèt Le ou gade kesyon kandidat si De blozay ki te pète Non reynyon an tabi nadè Avèk gouvenman haisyen E dezyem versyon zè anse Kesyon kanal ant dirijan yo ki tap diskite nan salay pi deblozay pete, lo gade dedosye sa yo, ki es wak fe pluspwa, ki es wak apablis fe konfians. Ki es wadi nan pati sa ge sek pousan la verite la da. E rapple yo, le kesyon kanal sa kantite aisyen yo te depote, ouve pot pren aisyen, Deviner arriver, peuple haïtien, nos moment. En pile haïtien t'est monté caravane en République dominicaine. Ils t'ont retourné dans e le pays d'Haïti volontairement. Et les actions, ça t'est passé. Agent immigration, c'est domingue t'es fâché, en pile. Ils fâché, en pile, en pile. Rappelez-vous pour qui ça que t'es fâché. C'est parce que laisser au même cap courir des moules yo pour faire des vidéos. Vous prenez plaisir là-dedans. Lès que yo rentre moun vous moun chercher, etc. Vous allez ça, yon allez gagner. le téléphone, vous allez un paquet de bagaille. Mais laissez-moi volontairement qui ramasse ce paquet, vous allez pas prêt de ces domaines. Vous allez décider de prendre retourner la kayon dans le pays d'Haïti. façon qu'on a maltraité, façon qu'on a volé l'affaire, ou pas qu'on volé encore, ça te dérange, peu païsien. Pour question kanal canal, ça, vous avez fermé Et jusqu'à présent.. pa gen fon tse ki louvri ofisyeleman, se jist yon kouloa komensyal ki genyen pou kesyon kanal la. Alo, nan kesyon kandidat si, e pa wol kanal ki pale, nan reynyon sekret ki tap fet la, me chèr kompatriot map kle ansan ma avon, me map bo oposisyon pam, moun plis ouè kesyon depotasyon an, nan dosye konstruksyon kanal, ke yo di pou pran desisyon an, o liye de Dominique Dupuis ki fache a koz Abinade Pachouazil kom potensyal kandida. Man men ma bo pozisyon m kle sou dosye, paske mwen suiv koman kesyon kanal la te fe la Republik Dominikèn mal, yo pran an pil desisyon Yo depote Haitien, yo fèmè fontyen, yo fèm pa kèd bagay. Mpense, si se Dominique ki fache akouza binade pa chwazil, mpense, se nan peyi d'Haïti, ta suppose goun repons. Se lik ta suppose ap atake etirele Dominikè an Haïti, et cetera. Et jusqu'apre, zan nan ansanp denonsyasyon plente, yo pote yo, yo denonse fason yo ap viole dowa a isye, yo pa dou pa gen dowa depote. Debi mounan ilegal, yo kapap depote lou gen dowa sa. Me se fason ap fet la. E koun ya la, nan chak mal ki rive, map kle ansan ma vou, toujou gen yon oportunite la da. Jounen jodi ya, an pi la isye di ket me. <laughs> e nou pa ka fè men fonciye yo, panse ke... Ki kote nou mrelle manje, mi atan. Raple ou ki kote ti si tete tan fon ti ate fefe men. Nou te manje ou. Plante la te la kay nou. Plante la te la kay nou. Se vre gen de denonsyasyon ki fet, gen de plante ki depose, al eshele internasyonal, se tre bi. Me kounya la, ma prete ton aksyon gouvenman aisyen pral pose, nan kesyon agrikil tsyou freze se. Dans la question agriculture, je vais tant d'actions qui prennent pose. C'est ça qui est important pour Proposition pour le canal, pas de problème. Proposition pour les Haïtiens, c'est très bien. Mais qui action la pose dans le pays d'Haïti pour que l'autre pays assiste à fait capital politique li, sous la vie de chaque Haïtien qui vit sur le territoire. La. Pendant que nous avons planté la caille, nous avons fait campagne pour les Haïtien tourner. Vini, l'État mettait tel tel code disponible, tel tel disponible. Vini travail la caillou, entre vini travail, Pendant que, n'a contrôlé foncière, n'a mettait qu'un peu service intelligence là. Pas seulement pour pays d'Haïti, mais faut avoir des agents ou en République Dominicaine, gens que tout pays fait. Parce que c'est pas seulement menace qui sous territoire pour nous, qu'il y des complots qui marrent, yo pas marrent sous territoire, yo marrent au niveau international. Gede komplo kap fèt soudo peyi da iti, se pa nan otel pet yon vil li montè. Li montè o Sétas-Uni, li montè Kanada, li montè an Republik Dominikèn. Depose plèn, se trè bie, me aksyon pou nou pose pou sa ou pa repète ankon, se li mèm ki ekstremèman importan nan mouman. Donk, jounen jò di ya, nou ke yon gouvernèman, E nou genyen yon konsey presidansyel. Konsey presidansyel la apmande, fok genyen remaniman ministeryel. E nan remaniman, yo kle sou sa, genyè troa minister, minister sa yo ki anba kontrol gari koni, yo di moun sa yo fawo vou e yo ale. Dominik Dibuy, minister finans lan, e la justis. Ok? Moun sa yo fawo vou e yo ale, pou yon remplase yon. E yon plenye tout frese se biene me, gouvenman pa bay rapor. <coughs> gouvenman nan kat mwa pa regle, an yon ki serye, me ki sa se pete a regle tout? A la ve. A pa regle an yon. <coughs> se gen pou ale, se tou de ekip yon pou nou ale, ou frese se biene me. Ki sa yon regle yo menm? Kounya, lòt zi lòt yo pa bay rapor, yo pa fè travay yo jen wot a supose fel. Me, pa bliye, se konsey prezidansyel la ki fòmè gouvernman, an pil minis an de gouvernman, yo se reprezentan an pil pati politik ki gen reprezentan yo nan konsey prezidansyel la. Eske sante ya apmache ki nanme SDP ? Gérard Gilles va ou lè nan konsey brezidansyèl, nou l pa bay reziltat. Lopre Emmanuel Vettilè, yon lot brake BNC ankon. Ki genyen, Ministè Agri-Kilti ak Environnement, Petite Dessaline, Mè chèr kompatriyot, Ki reziltat yo bay, Zè yo barek, Mo yon chalou pata del, mèm li fon nan balan mè ya, e nan zangil ye, bo yon remèd lò anpe lò fòm dousa. Mèm dat papa de salin de mou, il bli ye, li pa fè ti twit mba wèl avèk ti chemiz, e, e ti michan wou jenwa sou li, e yon voul nan la wè yon an do lot pou yon potel, papay siye, papay siye, bata yon kout l'Oksidon, Lèk si dan an kontine manifeste, wè oui, mè mè mè, jò salm dè di dousa, mè ap chanje peyi ya. Kotel, nou batan de lòl nan zangi, eske l bay reziltan nan Ministè l'Agriculti, eske gè asistans ki pote ansama vek dirijan nan departement yo ki pren responsabilite akompanyen peyizan pou konstitu kanal, nou? Men pito se tan zan tan wè ti foto wap fèt, denye man mtap gade minis agri kiltiya ki ansama avèk responsab EFA wò kap siye et cetera. Tout se bobin dat mèm konen EFA wap batay kont e sekirite alimentè nan peyi da eti vin gen plis e sekirite. De pou wè son gouvenman ki kole ansama avèk kesyon ONG pou ki pose pan ek serye wap regle pe pa yisek. C'est le gouvernement qui croit en ONG, qui croit catastrophes. <güls> Parce que c'est là pour le faire Le gouvernement qui croit en aide, qui ne remet pas travail. Il croit les tremblements de terre. Et il a prié pour ça. Il a prié pour le cyclone frappe Haïti devant derrière. Il a prié pour des les grosses catastrophes naturelles dans le pays Pour que l'organisation internationale capable de débarquer pour faire des photos et puis pour joindre l'argent, pour joindre manger. Ne pou yon gouvenman kwen nan et bokipo bagan ek sirye ka prigle La priye pou gen katastrofe Kwa moun te ka kompren, soti jen pou rive novem yo anonsen sezon siklon Epi depi nan mas nou pa komanse netwaye kanal Nap ton lo a monte pou plis moun mouri Epi pou nap di instance konsenye yo kominote ite nasyonal lavi ne de nou pil et gap debake Lek ke trembleman de te ate pase nan gran sud Ou pason je ki kantite laj an tan zan tan yo tap promet a iti eske sud la devlope, le rekonstruy pa la avem nan, lwa vin pi mal? <laughs> Sou a rye lanri, sa bay 500, sa bay 1 milyon, sa bay 2 milyon, sa bay 500 milyon, sa bay 400 milyon, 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 a rye lap mache siyen, le siyen, le siyen, le siyen, le siyen, siye, kot, kot milyon sa wapase. Komiye ka yi ki konstruy? Komiye moun kap bien viv? <laughs> Depou moun gouvenman kwen nan, et vreze se yo apriye pou ge katastrof, pou yo ka jwen ma ti mami diri, ati sa che bonbon pou bay pep, E sa yo pa pase grangou, o kontre se augmante yo, augmante volim grangou gran moun. Lo apren la valas ki gen minister travou publik nan men. Dime nan komye komyun ki gen kouren nan peyi da iti, ki travay ki fet. Komiye kilometre oud ki gen tan fet, li bay rezilta? Non l pa bay rezilta. Kelke swa minister otara li, apak gen reziltak bay? Ako ken reziltak bay? Kounya la le wap gade CPT, En même temps, tout va garder gouvernement, son 6 à 9, qui a dit, il y a une lot. j'ai fait cocher comme ça. Donc c'est tout l'équipe qui frères et sœurs bien-aimés, qui mal joué sur le terrain. Ça a pris des changements, ça a pris des changements, qui est-ce qui a changé Bon, nous, tout des a mal joué. Pour dire changer ça, il faut que vous mettiez ça dans le gouvernement, Yo même action que vous avez posé Son konkouvor lè kap fèt epi wap mande lòt la pou li chanje, jè jè lè ki kote. E yon repos premier minispral di men, Juska prezant direkter jeneral yon nou poko dan pou yonou, base, CPTA, yon pou yon nou, Sak basè, andan se pète ya, Le prezident yon manche ou leve sak la jan, Nan men chak direkter jeneral epi yo kite yo la. Son konkouvor lè kap fèt nan tèt pe, Ya pe pa isye, mwen men mwen mdou sa deja. Ok? E men kounya la, Poun proun desisyon, poun moun san ap fèt? Mwen se defwa nan la vi, sa ki kon fè, ou mal pou, pou pran yon desisyon pou soti nan, si, nan yon sitivasyon, se passe ke ou gen tro ap kote wap fureme wap jwen ti moso. Ti moso, ti moso, a si sa fè, me ou met fèm mal, ou net la mab jwen ti moso la. Sa vi nou fò pa jom kapran responsabilite ou. Mwen konsyen ke kantite manje kap soti an Republik Dominikèn rentre nan peyi da iti. Men fò kompran tout sou tek manje sa emilyasyon wap pran. Fèm e fontyon, lòk fontyon. lan fin lak fonte ou kounya la, an al plante lak te bomre. Nap femel pou ke nou kapab aranje lakay nou. Forma chebi nasyonal la, gonjou pou Republik Dominik, kanyonjou pou Haiti. Kle? Mal plante lakay, mwen mw feme tout fonte amansan ma avon. Ou nou ka toujou pa ale, pase mwen konen gapi la isen kap vive lot boye, ou deside rentre, mwen kite kouloa pou yo rentre lakay yo. Padè mwen ap jere sa ansan ma avon, nan peyi, mwen ap batay pou mwen gen sekurite. E pi mwen ap kontrole sou tout fonte atou. Mwen mette bon jan, sekurite, mette milite, mette besap pou kontrole. Pou mwen kone ki es an Republik Dominikèn, kap vide zan mwen konsa nan peyi da Haiti paske eksper nan Nasyon Zuni yo explike, an pil zan mwen jounen jodi a ki rentre sou teritwa haisyen pou vin terorize, se an Republik Dominikèn yo pase. Dok gede policye, gede wograde nan la mey, ki implike nan kesyon trafik sa mag bal sa, medan matmazelzi mesyou. Ok? E me kounya la, map kontrole fon tsyem, map plante la kay mwen. Padan map plante, map netwaye la kay mwen, map ma revole. An menm tan tou, map fe promosyon, map mande a isi retoune la kay yo. Ge de desisyon kon ka pran? Ke de aksyon ka pa pose, san kon pal tire pie, ni di betis, ni fon, ni fon paket skandal la Republik Dominikene. Da ye, makle anseman avon nou ge plus aise ka vive Republik Dominikene ke Dominike ka vive sou teritwa aise. Fè, men ti fon tiyo tout dou seman al planti la te. Nou man resenti, nou nou di, fok nou debloke peyi nou, tout gran ou tiyo debloke. Gangi ki kampe sou ou tlak mette pospeyaj, nou pase sou fiel yo, se l'eta nouye. Pwenboul. Aise yon retounen la kay, ou na planti la te. Ça ne doit pas être Là, on crée des conditions pour que nous-mêmes de passer pour rentrer à la caille ou rentrer à la caille. Et on ferme les sous ou ferme les sous. nous parle, ok, nous rêvons là. Ou besoin de visa pour traverser et rentrer, c'est nous-mêmes. Pour que nous puissions passer un mois, une semaine, etc. Dominique a passé rentrer dans le pays d'Aïti, il besoin de visa tout. 50-50 bagages, vous faites. Gon kantite bagay, ka prentre lakay mwen vin von, map konsome, fok gon kantite ksoti lakay mwen kale lakay yotou pou lvan. Sil pa kakonsa kesyon relasyon komensyal la an kapel la. Mwen cheshe lot zami, gen Meksik, gen paket lot peyi nan Karayib la, man lachte nan men yo, mwen van yotou. Man nou fè diskisyon ansan mwen avon nou. Fè diskisyon ki sa. E miye, imedyatman nou pran disposisyon sa yo nan diplomasy ya nou gen moun ki kompetan, nou gen yon servis intelijans ki red, ok? E nou gen yon gouvernman ki pa kwa onpi, nou gen prezident ki nasyonalis an menm tan patriot freze se bien eme, mba ka chedi yo, bagay yo pa ka pa chanje. A isi an sou travay li ka travay. Te a ka fe manje. Mdakon ansem avek zanmian ki di, nou pa prodwi ase me. Poun prodwi ase sa pou nou fe. Travay pou nou travay. Pa prodwi ase nou an, sa pa vle di pou ap machet tout kote pou ap pren emilyasyon. Jounen jodi a gade bou ki nan fason. Kelke swa koto pase an Afrik freze se. Pey ki model pou konti nan Afrik la aktuelman la. Si tou nan pey ka pase mize yo. Se bou ki na fwa soyo rale, oui. Wi. Adje. Se bou ki na fwa soyo rale, oui, wi, me chè ou kompatriyon. Pou di me ki sa yo ap fè. Tè ge grangou nan peyi ya. Yo akompanyen peyizan. La men nan peyi ya yo di la men ya. Fok li travay la te tou. Li implike nan kesyo travay la te. Yo ap batay pou otosufizans alimentèr. E non selman sa tou. La kay yo. Yo gen l'ekol, yo metek anpe, pase pandan milite ap travaye la te, yo ap forme ti moun yo pou yo remen pe yo. Oui, yo ap fè sa pou yo remen pe yo, paske yo senti gon model edukasyon ki bay. Depi ti moun nan tou piti, yo ap bourè nan sevel li peyi la pa bon. Yo ap batay pou yo organize yo. Il y a une bataille pour organiser une série de gros compagnies dans le pays de la France qui ont pillé la richesse de la kayo. Il y série de gros businessmen qui ne payent pas de taxes. Ils disent des choses comme ça. Depuis c'est ça qui te signé, yo anile yo Ils disent qu'il faut payer de la taxe de la caille. la richesse qui est de et caille. Ils yo renégocier les choses. C'est ça que nous besoin dans le pays d'Haïti, Papa ici. Ok? Donk, jounen jodi ya, ge empil zami ki di, la Republik Dominikèn patisipe na destabilize Haiti. Mwen da kwa yo patisipe? Men, ki sak ven baka destabilize la kay yo tou? Kapasite nou pa gen? A la vem, nou ge kapasite ya. Si nou ge kapasite pou nman rekomplo pou ntou ye prezident la kay, nou nou ge kapasite. Donk, men chè ou kon patriot, ge lot ki di tou, C'est les États-Unis qui déstabilisent Haïti. Ok, pas de problème. Mais ce n'est pas seulement Haïti qui a une relation ensemble avec les États-Unis. Bon, n'y a pas qu autre pays qui a une relation ensemble ensemble avec les États-Unis. Mais les gens qui sont dans les pays sont honnêtes. Parce que Dominique n'a pas accepté pour, pour, conté, pour, pour conté, frère, là, pa manger, pour le pour le riche, pour le puis de faire côté qui pas qu'à manger. La bataille pour tout. Parce que les États-Unis sont de puissance. Qui est-ce qui n'a pa pas? Ta vle gen relasyon an sa mavel, pa lavem. Si tou nan karaib la la. <laughs> ok? E me kounya la, se model moun ou pral gen an tet peyi ou la, ki pre pou fe de sakrifis, paske imediatman blan ou an honet, la pou bli jan an jel. La pa an jel otomatik, nan la preman se piel. Men sou men mou deja, pa honet, imem li vin mafya nan kesyon mal honet li, yam bakache doucha, wapete pe pa isye. Mou kle sou sa. Jounen jwa joun diyan nan departman no des, le wap gade ki kantite djuri ki fet nan espas 3 mwa. Ou panse se podwi nan maka podwi? Jovenel mo yis ekspliko, peyi da iti genyen, 1 milyon hektate ki kafe manje, se selman 50 mil ki plante. Lo son ti nou epok kafe pey det independansou, gade ki kantite o ta podwi, Lo sot si nou peryode kon te suk te kon apvan an pil, raplo ki kanti te kon ou te kon planten, ou te telman genyen ou te apvan, sak pa se ki fe nou pa ka planten, jounen jodi an vin pi plis. Teknoloji avin avanse, ge kanti te te ou te bezwen pou fe yon prodiksyon, ge fase yo vin aranje yo jounen jodi, yo pa bezwen tout te sa non. Parce que pour série de légumes, vous avez gardé, vous avez fait un ancienne façon d'arranger, vous évoluer. évolué. Quand vous si avez besoin pour planter l'eau, vous pas besoin comme ça encore. Et vous qu'on pas perdu de l'indépendance, vous n'avez pas te 12 millions haïtiens. Vous avez moins et vous travaillez plus. Mais pour qu'ils ça vienne de tout le monde, et puis nous pas qu'à travailler là-bas. Nous Nous pas qu'à manger assez pour nous manger. Donc, il faut changer la physique de d'épaule. Pase lor ete nou ka fou ou selman ap akize entel ki responsab, entel ki responsab. Ou pa gen tapou chita pou reflechi pou di men ki strateji mbra l'employe pou ke mwen chanje situasyon la vi m. Lofin di se entel ki la koz ke map soufri, bien, ou pa karetan ba avant entel, ou pa karetan plen fapozon aksyon. Don, kelke swa problem ou te gen ansama vek Dominique Dupuis, ta fe moun ap di moui, se la mot, se se si, se se la, ki te men le deryem. L'esensyel, aksyon ke l'poze ya, ki nan entere peyi da itil, denonsel, pote plet, tout moun da akwa sou sa. Lo moun ralel di msep yon la mot, se se si, se se la, ok. Ou di la mot, te vole la Jean-Petro Karibè, yo sanksyonel pou 60 milyon. Men koumyen milyal te e? Se ne pa de pouen koumyen milyal de dolar. Kontre sla. Ave dispa sank min yo an sel makte la ajan petro Karibia. Nan la ajan petro Karibia, inite, verite, lespoi, la valas, pe achete katout deche biye. Kontre yo tout la. Gopil nek ki nan konsey prezidentiyel. Ki as ki mete yo? Se de sanksyon e yo. Yo sanksyone, yo sanksyone, yo se nan finanse gang, drog, yo se nan dorogo, pepa yi se. Tout se volè, m d'akor. Me gade bi, nan estalasyon konsey presidansye, yo la, patwa lambè de la, yo patwa yuri la, tortite la. <coughs> e moun zorey, avek kesyon, la mod, piyon la mod, piyon se si, piyon se la. E, e sakla yo m, piyon kiye si, yo tout se papyon. Yo tout se papyon. Sin ap jere kon kesyon peyi, moun ki desi depozon aksyon pou Haiti, ok. Men se tizanmi, ba ay jalouz itizan mi, nou men mba mele la da. Yo saksyonen la mat pou 60 milyon dola, l'ajan petro Karibik. Men kont resibi li a yo. Sak nan men mate li yo. Kobye moun mate li gena gouvenman? Sak nan men lava las yo. Kobye moun yo gena gouvenman? Pari e se pou sel klan, nou k manje la ajan. Se la valas e pHTK, inite, verite, tout pati politik yon net. E se yon nan bagay ki fò, wè, kesyon pou sel ajan Petro Karibè pa ka fèt. Padè tout moun te soti nan la ri, tap, manifestè kot kom Petro Karibè, nan gouvenman riel la. Se 500 milyon de dola yo leve baye venezuela, wè. La valas pleye, Pa la, eske la va la splenye, di la jan mal baye, fok pou se fet nan? Yo aranje yo sou sa. L'espoi verite inite yo plenye nan? Pe achete ka plenye nan? Men ki eske nan la abou? Ki eske ap pasimize se populasyon? Yo aranje yo baye kob la evi. E pi wapwe youn pa pale de sa. Mem avok aote an te chode van banan tapman de kote kob kot, petro karibe. Eske wè yo prononse sou pati sa nan? Ou kontra yo tou, Ariel Henry fon bel kou, l'ajan l tap ramase nan doan yo, li peye Venezuela l retiri det la. Se pa biye nou yo sezi, se pa biye moun ki vole l ajan, ki milti milyonè yo sezi, se pa kont yo friz yo pren kob sa yo ramase l bay Venezuela, me se l ajan tax, l ajan diaspora, l ajan la doan, l ajan impop pa isyen yan, ki pat manje pou a yo fel bay la pure anko. a lejou. Ah, ah. M ramase paket mwen, koz, abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito, na bra pa pa modje, paske se li menm sel ki kapab proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.